Jodi a, si gon pouvwa, on gouvènman k ap monte, nou menm kòm moun ki nan opozisyon, fòk je nou founi gade pyès moun sa yo, fòk nou ka patisipe nan konferans dè prezidan, e pou w patisipe nan konferans dè prezidan, li klè fòk ou nan yon komisyon. Nou gen lontan tout moun tande n ap pale anpil pou bagay komisyon sa. Jodi a, jodi a dimanch, mesye yo poup yo fon seyans dimanch, lè nou mande yo kisa ki ba yo dwa, paske règleman enteryè an pa bay aksè a konferans, a seyans dimanch, yo di nou se an konferans dè prezidan. Ou pa ka fè yon konferans dè prezidan avèk PHTK sèlman. Ou dwe fè yon konferans dè prezidan menm jan li di nan règleman enteryè an ki reflete reyalite politik chak gwoup anndan e konfigirasyon chak gwoup politik anndan Sena a. Men poukisa ou pa vle opozisyon an patisipe? Nou menm se moun ki vote nou. Pèp la voye nou la. E jodi a mwen menm, lè nou fè yon pwen de dwa konsa, ou pa kab fè vòt sou li kòm prezidan. Nou pa kab fè vòt sou li, nou gen pou n aplike l. Enben jodi a, tout moun konnen m pa konn tire kou sou moun, m pa konn rale zam sou moun, se avèk vye klòch mwen m itilize pou m regle afè m. Enben m rale klòch la e nou wè piblikman m sot remèt prezidan an klòch la aprè seyans lan fin leve. Anpil moun di pwoblèm komisyon an se yon fo pwoblèm piske yo ban nou 2 komisyon. Yo gen dwa di se yon fo pwoblèm. Yo gen dwa, tande, yo pa ka chwazi nan ki komisyon yo vle voye m. M gon komisyon ki se komisyon afè sosyal. Ouvriye yo ap soufri, moun k ap travay yo ap soufri. Yo pran komisyon yo fèmen l nan tiwa depi 1 an. Li pa janm ka poze pwoblèm travayè yo. Salè minimòm jodi an, rapò pa ka fèt pou vòt fèt anndan Sena a paske komisyon afè sosyal, ou ka imajine w Ayiti pèdi 41 milyon dola paske mesye yo ap mal jere pak karakòl, pa gon komisyon ki la pou veye pou bagay sa pa t rive. Jodi a, m panse nou menm, pèp la pa t achte, mwen menm pèsonèlman, m pa t bay 1000 goud. Se pa kòb m te bay. M pa gen pou m ap ni vann vòt pèp la, ni negosye l avèk moun. Jodi a, nou te vini la e nou asire nou ke seyans lan pa fèt. Yo respekte prensip nou di a, yo leve l. E demen maten y ap vini, yo pa respekte l, se menm bagay la yo pral viv. Yo pale de negosye, yo pa negosye avè nou, pale avè nou. Yo te mande nou si sa enterese nou pou yo ba nou pòs, nou di yo se pa afè pòs n ap regle. Mwen menm, pèsonèlman, m pa t patisipe nan reyinyon an paske depi lè m te wè yo gen tandans a vin fè òf la, m retire kò m paske m konnen batay m ap mennen an, m ap batay pou defavorize, m ap batay pou moun pòv yo. Talè yo ka lage nenpòt ki vye pawòl, m di yo bagay pòs pa enterese m, men mwen vle je m founi pou m ap gade dosye minis yo, pou m ap gade kòman pwosesis yo fèt, paske se pou sa pèp la voye m nan palman an. Akò de konferans dè prezidan pou distribye komisyon yo, èske ou pral ladan l? Non, depi yo fè konferans dè prezidan an, yo ban m komisyon afè sosyal, epi kounye a m ap vin ka patisipe nan konferans dè prezidan. Ki lòt komisyon nou gen ankò? E m panse tout bagay yo sot pale la e ou gen imaj. Padon? Non, se pa pòs. Sa se de zouti ki pèmèt ke ou travay anndan Sena a. Se de zouti ki pèmèt ke ou evolye anndan Sena a, ki pèmèt ke ou travay pou mandan w yo. Mwen menm, mwen vle travay. M gen yon komisyon afè sosyal kote m gen yon pakèt bagay m te konn fè ladan. Mesye yo pran l, yo fèmen l nan tiwa. Poukisa nou fèmen l nan tiwa? Jodi a, m panse. Non sèlman nou poko rive nan afè gouvènman, fò m di pèp la sa byen, nou poko rive nan afè gouvènman, la nou te nan afè de prensip ki dwe etabli anndan Sena a pou pèmèt ke tout gwoup, menm si m nan opozisyon avèk pouvwa a, men m pa nan opozisyon avèk peyi m, sa vle di m prè pou m travay, m prè pou m kolabore, ou konprann, e m panse jodi a pèp la wè ke se pa bagay pèsonèl n ap.